d'animateurs de radio et télé, sitou sou rezo sosyo, ki estime ke Dibengo manke kreyatè, ankò kreyatif pa rapò avèk sa ke li, fason l ap konpòte li, e yo estime ke Dibengo ki, daprè yo, ki krache sou nasyonalite l ou ankò sou drapo ayisyen an, e se anpil wòch ke yo, anpil bagay ke yo repwoche Dibengo, mesye. Kòman nou wè sa nou menm, sijè sa, mesye, m vle gen nou pale sou li epi nou pou nou. Èske fas ak laprès, èske n ka di l konsa? Dibengo fas a laprès, non, paske pa tout près la ki. Mwen, se yon gwoup de. Mwen, m panse ke misye jèn, misye di ke li pa ayisyen e majorite moun konnen misye ayisyen li ye. Èske sa deranje vrèman lè misye di ke li pa ayisyen? E nou tout konnen ke li ayisyen. M ap swiv ke gen de seri de animatè radyo, prezantatè tele k ap di ke yo p ap bay misye pale paske misye di ke li pa ayisyen, se si w ap pale avè l, se fransè li mete. Men m pa wè kisa sa deranje de seri de moun. Ok? Men m pa wè kisa sa deranje. Dibengo ka pase nan show a la, n ap pale avè l nòmalman. Èske w konprann? Nou menm nou konnen se ayisyen li ye. Men m vle fè anpil. Lè w di nou konnen, sa pa ekri okenn kote non. Tande, ah bon. Bon, pratikman, li pa bezwen ekri okenn kote. M t ap swiv Brega, talè, talè, m t ap swiv Brega ki di ke li te pale a papa misye. Misye di, non, Brega, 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 koute, koute, koute. Timoun Mibalè, nèg la. Timoun Mibalè. Non, men, non, koute, koute, koute. Mwen, m kapab tout lòt bagay tou. M kapab tout lòt bagay. Brega kapab di yon bagay, e pa di m di sa Brega di a pa vrè. Men Brega se yon sous. Non, tande, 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 tande. Se yon sous. Men sous la kapab rann nou nan erè tou. Paske nou menm, nan Ultra Show, nou pa gen vrè vèsyon an. Sa vle di nou pa ka. Brega se yon sous fyab. M pa di l pa fyab, e pa la m ye. M pa di l pa fyab. Sa konn rive de gran medya, yo fon frem. Yo fon deklarasyon, yo frem. De gran medya. Sa menm nan nivo entènasyonal. Men pa la m rive, pa kòmsi m ap mefye Brega nan sa ke li di a. Kote m vle, talè, bon, kote m vle rive mwen menm. Jiska prezan, se misye ki kapab di kisa li ye, paske se li ki te di l, se li ki pa t janm avwe sa li ye. Donk se li menm ki kapab di men sa li ye. Ou mèt fin, ou mèt pale, m ap fini sou sijè a la. Se moun k ap di ke yo p ap bay Dibango pale yo. Non, ou pale de sa, donk. Wi, talè, talè. Men mwen fè konprann ke gen de seri de moun nan sosyete. Dibango se pa sèl ayisyen ki di ke li pa ayisyen. Gon lòt eleman nou pa pral site non l, ki di ke se italyen li ye, yo te lapide misye. Ki sa lapide l? Èske yo te lapide moun ki te di se italyen li ye a? Ki kesyon yo te poze moun sa? Kesyon talè a. Mwen m konprann non. Ok. Gen moun k ap di se italyen yo ye, gen moun k ap di kisa yo di yo. Dibango ki jis di ke li jis pa ayisyen. Men èske nou gen vèsyon kote misye di l pa ayisyen? Se la m ye. Se la m ye avè tout moun la. M pa kwè ke m pa wè. Mwen m fouye m pako wè l. Oubyen, paske, mesye, gon bagay nou pa konprann. Petèt ke mwen menm m pa pral pati de sa, m pral pati de sa e foul, paske foul pa janm gen anyen pou l pwopoze. Ebyen, se kapab fè referans avèk yon, sa yo rele la psychologie de la foule. Ou konprann, pa janm gen anyen de bon vrèman foul kapab rive pwopoze. Nou menm antanke animatè de radyo, antanke moun k ap fè analiz ki objektif nan sa n ap di. Mesye, ann klè. Le petit Dibango ki petèt sòti e m kapab di de, èske de nulle part, ou konprann, epi jounen jodi an, ki pran tout twal lan pou li, k ap fè pale de li menm pa rapò avèk estrateji ke li mete. Men mentnan, quel est le problème vraiment? Èske Dibango kèlke pa li di l pa ayisyen, oubyen se nou menm k ap eseye kreye sa nan tèt nou menm antanke ayisyen pou misye fè konprann ke l pa ayisyen? Non, men Dibango itilize sa tou. Si w ap fè analiz, w ap fè analiz jounen jodi a, misye pa bezwen parèt devan pou l di se ayisyen. Paske, pa rapò avèk. Bon, se pou fè, gen fè, gen fè. Men fè yo, men fè yo la, se de fè, se de fè ou pa bezwen ale, ale kòm ta di w, yon kote. Ayè pou konprann sa, sa. Pou Pa rapò avèk relasyon Dibengo. Pou Fwotman. Pou verifye. Fwotman, fwotman Dibengo tou di men kiyès li ye. Men mentnan, Paske menm moun k ap pale pou Dibengo, k ap pale kont Dibengo, se Ayisyen yo ye. A ki enterè pou moun ta pale pou kont? E moun ki, talè, moun ki ankadre Dibengo yo, se kreyòl yo pale, se Ayisyen, tout kwè se Ayisyen li ye. Ou panse ke li ta osi fasil, yon star, lè m di yon star, lè m di sa, m pale de kòmsi pa rapò avèk valè ke nou ba l Ayiti. Ayiti, wi, m byen di, wi, nou fè l pran nivo sa a, nou panse ke e nou t ap ka jere l? Kote l sòti l ap ka jere l ke nou? Anplis, bon, sa k fè m di l, se Dibango entre la réalité et la stratégie. Men kounye a la, mesye, an nou ale pi pwofon de sa. Mwen menm, kisa m wè? San diskontinye nou, mesye, men kisa m wè? Dibengo, e, kesyon kòmsi yon gwoup de medya, oubyen yon. Où est le mal dans tout ça? Yon gwoup de medya kòmsi ki deside pou yo di ke yo p ap sipòte Dibango. Dibango. Yo gen dwa, yo gen dwa tou. Yo gen dwa. Men kote m, men kote m, men kote m ye mwen menm. Men fò admèt ke li gen dwa tou pou l pa di, pou l pa devwale. Sa tou. Men se pwoblèm mwen gen an. Dibengo pa gen pwodui pou tout pale sa yo de li. Men se bon pou li. Sa vle di. Avantaj la pou mwen jounen jodi a se pou Dibango. Medya pale de Dibengo, de Dibengo. Dibengo fon sijè, e sijè li. Wi. Donk, pa rapò avèk li menm ki se Ayisyen, paske li menm tou li, antouraj li, se Ayisyen menm lè l pa janm devwale l, antouraj li se Ayisyen, se sa k fè nou fè pale de li, men sa ou pa janm pale de Dibengo. Wi, èske m ka pale de li jodi a pou m di ou m bezwen devwale ke m se Ayisyen? Non, ou gentan pwouve l deja. Hein? Li pa pwouve ke l se Ayisyen? Kibò? Dibango. Kibò? Hein? Men m dakò ke. Ou patisipe deja nan pwogram Biden nan, pa pwouve ke w di w se Ayisyen? A di fò nèg la parèt pou l di w. Men fò ta pwouve l wi. Ah. E lavi a vò la. Men ekoute, Wedley. Nou entelijan. M dakò gen fè, jiska prezan se ou ki di l li patisipe nan pwogram Biden. Li pwouve. Nan kisa? Menm moun k ap di sa yo pa gen kote l ka pwouve l. Sa k fè pa ka pwouve l? Kote l pral pwouve l? Kòman sa? Kote l pral pwouve l? Men fè rechèch. Non men kote l pral pwouve l? Ou wè nèg la nan yon avyon fè foto l di l ap pati nan pwogram Biden pa sifi. Nèg la te ka, nèg la te oh, nèg la te ka pati, nèg la te ka nan nenpòt, men konsa tout te ka wè nenpòt atis senegalè pou di ke ou pran foto l ou di l se ayisyen tou. Non pa ale, e pa sa ou pa ka, sa pa sifi. E pa gen baz ase pou kapab di ke Dibengo se ayisyen. Misye di se afriken. Misye di sa pa pwoblèm. Misye di li pa ayisyen, se afriken. Nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Yon moun ki gen pwoblèm avèk. Men pwoblèm, men pwoblèm, men kisa li ye? Dibengo ba nou sijè. Ayisyen ba yo sijè. Paske yo gen twòp estrateji li menm. Egzakteman. Se avèl, nèg la gentan wè se avèl li nou vle. Men li kenbe l. Kenbe l. E se avèl li, se avèl li sòti tèt li tou. Nèg la gen yon fason pou l sòti tèt li. Ki pwoblèm yo gen a sa? Mwen menm, m wè gen de moun, gen de moun ki gen, petèt, ki panse ke se yo ki gen sa yo rele le monopole de la parole. Poze, se yo kapab sesi, men non. Moun ki k ap fè yon travay o nivo sosyete, ou pa ka di moun. Di men kòman. E sitou, pa gen, non, pa gen dwa sa. E sitou, non, men tande. Di moun kon gen vi prive. Ou ka toujou fè analiz sou li. Men li gen vi prive. Sa se ou menm antanke analis, ou ka fè analiz ou sou li, paske se yon aktè kiltirèl, li fè mizik, donk ou kapab toujou di w ap fè analiz sou li. Men ou pa ka di men kijan li dwe konpòte l. Konpòte. Ou konprann? Ou pa ka di, menm lè mwen menm pèsonèlman m gen ti pwoblèm a Dibengo a. Paske jiska prezan, Ou menm, tou di l nan cho a la, tou di l nan cho a. Non, Dibengo sipoze kòmsi kòmanse bay verite a epi. Ki verite li pral bay la? Hein? Li t ap bay manti? Gon bagay ki kache. Kisa k kache menm? Devwale sa k kache a. Men se son pwen fò. Ebyen vwala, men poukisa, men poukisa. Poukisa l bezwen devwale? Bon, m gentan konnen ki se estrateji nèg la, m bezwen, poukisa? Wi, men li kapab toujou. Kisa k fè w ap pale de moun antouka, nan emisyon la, yo pa men, men an nou veridik tou. Nou pa toleran. Non, pa tolerans se youn. Tolerans se youn, nou pa dakò. Non, men Dimengo, Dimengo pa ka pran sa kòm pwen fò l tou, non. Tande. E si yo, men sa ka youn nan feblès li tou, wi. Kounye a, w ap di men kisa pou l pran pou pwen fò l, li fè chwa l men pwen fò l li. Tande, non, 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 se menm li. jij ki di ke se pwen fò li. Jounen jodi, se pwen fò. Si pwen fò sa a kapab pwen fèb li tou. Non segonn. Ou konnen lè w fin konstwi yon bagay epi kounye a la, bon, mwen m swete ke misye chwa e chache, de preferans li chwazi yon mwayen pou li soti tèt li nan sèk ke li ye a. Sinon, echèk. Sinon, kisa, yo p ap ba l mikwo? Nou pa si yo ba l mikwo non. Ok. Dimengo poko pwouve sa l ap, kòmsi. Se pa t mikwo non, li te fè l, te fè l, te fè l. Vwala, e la m ye avè w la. Kounye a li deja o somè. Dimengo o somè, wi. Li pa o somè, m pa la, m pa la. Dimengo o somè. Nan kisa? Kisa l pral ba ou ankò? Kisa l pral kache w ankò? Tande, talè ou di l pa gen pwodui. Non, lè m di o somè, pa an tèm de pwodiksyon mizikal. E la m te vle chèche li pa gen pwodui mizikal, kòmsi antanke atis. Li di gen sèl grenn mizik, men mentnan se, ki mache, e l mache. Pa rapò avèk moun ki entansyon ak, mwen menm m t al tande mizik Dimengo a. Non, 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 m pa tande mizik Dimengo, ke m ba l yon vi, paske m anvi konn kisa Dimengo pral di. Sa vle di pa kiryozite. Men, e pa kòmsi Dimengo gon bagay kòmsi m gon atant de li. E la mi avè w la, kòmsi èske l pa te toujou rete dèyè rido sa a jiska prezan? Epi de twazan pou l soti dèyè rido a, l ap di, l ap di sa, l ap di sa, epi kounye a la, e kisa l pral, fòk Dimengo, Dimengo, ou se yon atis, ou vle vann tèt ou antanke yon lòt pwodiksyon, a li pral pwodui Wiz sèlman? E la li avè w la wi. Li pral pwodui Wiz sa sèlman, kache dèyè rido a, di ke l pa ayisyen, epi lè l lage yon videyo, moun ap kòmante, moun ap sesi, se sa. Sa revyen avèk, sa revyen avèk staff Dibango, sa revyen avèk Dibango ki konnen ke èske kote li a l bon pou li, oubyen l pa bon pou li. Men, le fè ke gon ekip moun ki konprann ke yo kapab enpoze pou di men kisa pou fè. Non, enpoze a m pa dakò. Ou kapab toujou dèyè konsèy. Non, ou ka pwopoze. Ou ka pwopoze. Pwopoze, nou menm nan sa nou fè pwopozisyon. Ou ka pwopoze l. Gen animatè radyo ki di li yo bay misye 3 mwa pou l pale kreyòl. Derespektan. Bon, mwen se 3 mwa pou l pale kreyòl. Sa yo se fuit an avan. Se de nèg k ap chache. Se nèg k ap chache odyans tou. Wi, se sa l ye. Paske, gon bagay nou pa konprann. Lentèlijans se kisa? Se chèche omwen, nèg la li menm k ap pale de Dimango kon si li pa gen enterè pa l tou. Ou panse nan enterè Dimango l ye, e l ap di l bay Dimango 3 mwa pou l pale, pou l pale, pou l pale. Eben, m ap di w tou, gon bagay tou mwen ladan l tou. Misye la mi chita. Aprè l fin di sa, Alcide Volcy rele misye. Youn nan bagay ki gen. Non, di se enterè. Gon kesyon de. Kou rele l, li di, l ap di poukisa ke ou bay misye 3 mwa pou l pale kreyòl, aprè 3 mwa w ap bay misye mikwo pou l pale kreyòl, ou gade. Bon, kòman pou nèg la fòse a pale kreyòl? Gen moun se pwoblèm fransè. Gen moun se pwoblèm fransè. Nèg la pale lè li vle. Gen moun se pwoblèm fransè a ou genyen tou, wi, paske lè ke. M pa di l konsa. M pa lage l konsa. Pwoblèm fransè, paske yon lang, mesye, se kisa? M pa di l. Ekoute, yon lang se kisa? Se yon outi de kominikasyon. Nèg la fè yon chwa. E avè l, e avè l li rive la tou. E avè l ke tout moun aksepte l nan nivo popilè. Yon lang se te yon outi de kominikasyon. Li kominike, nou konprann. Se byen. Li te ka. Nou konnen yon mezi, men m pa pral di ki mezi ke li ye, men li pa o somè. Paske o somè a gen anpil bagay. Paske ti poko pwouve sa l ap vann. Ant riz lan, e mizik. Si se pou riz lan, l o somè wi. E mizik li vle fè a. Ak mizik lan. Sa vle di m poko ka di li ki kote Dibengo ye mwen menm. Kiyès ladan yo ki o somè? Jiska prezan, men nan riz lan, li fò anpil. Jiska prezan m konnen Dibengo se yon tiktokè, m konnen. Mwen menm petèt yo, pa rapò avèk yon grenn mizik ke li sòti, yo gentan pran li mete l nan sèk li nan rejis kesyon etchemay, ou konprann? Men m konnen ke Dibango rete kòm yon tiktokè, yon enfliyansè o nivo tiktok k ap fè yon travay, k ap chèche yon bagay, ki jwenn yon bagay. Men kounye a la, èske pa rapò avèk sa mesye, nou konnen mizik lan e pa mwen k ap di nou li, e se pa mwen k ap di telespektatè Ultra Show yo sa. Nou konnen gen yon gwoup de nèg, depi yo kanpe anfas ou, yo prè pou yo envesti pou yo jis kanpe anfas ou. Jis pou kanpe wi. Yo kanpe. Jis pou kanpe, pa paske y ap pwodui non yo menm. Non. E pa nan pwodiksyon yo kanpe anfas ou a non. Èske w la mesye? Sa vle di, Dimengo gen bagay nan men l la tou wi. Kòm nèg sa yo, yo gen patwon. Sa vle di patwon an, se li ki pral deside, se pa yo. Èske w la? Sa vle di patwon an, menm lè nèg la vin pa dèyè mikwo a, li fè yon deklarasyon, pou ki bon. Se patwon an ki pral pale. Atansyon, e patwon an. Sa patwon an di se sa. Patwon pa di, a kite Dimengo pase. Oubyen, bon, bloke l nèt non. Se yon dwa. Mwen menm, Men m panse, ou panse ou ka bloke misye? Ou panse sa? Non, bloke l pou ki, Sa se bagay, se, sa, tande, tande, bagay, bagay lontan. Non, gen estrateji, men pa gen, m pa kwè y ap ka bloke misye. Non, gen estrateji, wi. Gen estrateji de kominikasyon. Ekoute, pa sèlman ou pale de entènèt, Tande, si se Leta pa sifi. Tande, si Leta pa sifi. E pa tout. Si se pou entènèt la ki te sifi. E pa tout ki kote. Tande, tande, tande. Entènèt la te sifi, chak moun t ap jis parèt, li jwenn l ap gen milyon nan show a. Men yo t ap di, bon, mwen avèk plis de 1 milyon de vues, mwen gen plis ke, mwen fè pri entènasyonal. Non! E logo bagay l ap chache. Èske w la? E fòk li fè fwot men nan. E la m ye avè w la. Nèg la ka toujou fè mizik li, li gen 1 milyon vues sou entènèt, men kounye a la, 1 milyon vues se 1 milyon moun ki vin gade w pa kiryozite. Men kounye a la, kiyès ki pral vann mizik lan? Kiyès ki pral, lè m di w vann nan, se yon fason ki trivyal, wi, men m ap pale de kòmsi ki pral fè moun yo konprann e renmen e ankò apresye mizik la. Donk se la m ye. Sa e sa fè m di w, si se pou riz, misye pa bezwen moun. Dèyè TikTok li an, dèyè TikTok li an, l ap byen pase. Men si se pou mizik la, m konnen gen yon gwoup de moun ki kapab kanpe anfas li vre, ki ka fè l fè kòve. Kòve nan kisa? Yon gwoup kriminèl. Kòve nan kisa? Yon gwoup kriminèl. Event yo kiyès ki fè yo? Men se paske nèg yo pa toleran. Menm lè se yon gwoup li ye, men lòt gwoup la ka toujou sipòte, men sa ka rive yo pa ka jwenn sa pou yo jwenn nan, li ka pa. Se paske yo pa toleran. Ou konprann? Men, Se sa ki fè l atis. E ou konn sa k bèl la? Tande. Ou konn sa k bèl la? Tout sa tout sa w ap di, ou konn sa k bèl la? Di ka deside pou l pwouve ke li se Ayisyen. Paske li pa sèlman di l e pwouve l. Ou la wi. Di l la sa p ap sifi tou non. Fò l pwouve l. Ou konnen sa tou. Pwouve. Ka rann li mesye. Pou kisa l bezwen pwouve? Pwouve ke. Non, lè m di w. Yon bagay ke li gentan, li gentan sa deja. Ou bezwen pwouve. Non, men paske li menm ankò. Li pale franse a? Li se, e pa pou franse. E pa pou franse. Li poko, li pa, m poko janm wè yon videyo, m pa konn si l di l non. M poko janm wè yon videyo kote li. Sa pale kreyòl? Wi. Non, misye pale kreyòl. Li pa pale kreyòl, l ap di ke se, li pale yon lang, tout moun ka pale yon lang. Bon, se sa w pral di. Ou, lè w al nan imigrasyon Etazini, ou jwenn nèg ki pa menm gen okenn relasyon avèk Ayiti an tèm de ras, pale kreyòl, pale kreyòl pi byen pase ou menm. Paske yo menm yo metodik. Ki diferan avèk anpil nan nou menm Ayisyen ki pa gon metòd nan langaj la, tou depandaman de kote nou sòti, de depatman yo. Donk se la. Sa se yon lòt deba. Wi, se yon lòt deba. Men kounye a la, e pa nan lang lan, se nan pwouve l pou l vin di ke wi, mwen se Ayisyen, donk pa avèk, epi pwouve l nan sware yo. Paske sinon, gwoup nèg sa yo, jan m wè yo move, men malgre sa, nan emisyon m t ap gade a, men gon nèg ki pa janm di anyen non, nan sa yo t ap di a. Ki se Konpa Event. Konpa Event yo. Ki pa janm di anyen tou non. Men ekoute. Men m panse ke misye pa bezwen nan pwouve bagay. Al wè si misye pase nan show sa, li pa e pa kòm lè l pral pwouve l la kòm si se nan show sa pou l vini pou l ap di konsa l se Ayisyen non. Nou konn se Ayisyen li pa bezwen fè sa. Wi. Wi. Mentnan. Nou konn se Ayisyen li ye? Nou konnen Ayisyen li ye, li pa bezwen fè sa. Men ak sa n ap pwouve l? Ak sa n ap pwouve l? Ak sa n ap pwouve l? Kreyòl li pale a? Paske li vwayaje apati de, Ban m 3. Li vwayaje apati de yon pwogram imanitè ki la pou ansanm de peyi, y konpri Ayiti. Li se youn nan benefisyè yo. La, bon, m pa gen prèv. Jiridikman, jiridikman, si bon li gen prèv, donk se li. Mwen m pa gen prèv. Gon ansanm de kritè ki di men kòman pou enskri nan pwogram nan. Efektivman, atravè lè nou. Misye kalifye. Misye kalifye se nan pwogram nan ke misye rive Ozetazini. Sa se premye eleman ki di ke misye se yon pitit tè Dayiti. Bon, antouka, di ben. Ok. Pou li. Le problème. Kontinye, kontinye a estrateji ke l pran oubyen. Estrateji. Oubyen ant Estrateji. Paske chak moun gen estrateji yo. Se entelijan. Jodi a gen moun ke. Mwen rele Louise men. Non yo tou o nivo de peyi. peyi sa an tèm de sa y ap fè kòm travay. Kòm travay, tou, yeah. Se entènèt, se menm estrateji sa, se entènèt nan tou. Wi, wi. E si misye ta pati nan pwogram nan, e pa yon kado. Travay li. Wi. Paske li rann tèt li popilè. Yo renmen l. E misye gen kapasite tou. Yo renmen l. Misye gen kapasite. Men malgre misye konn ap voye ti gach nan lang lan tou. Wi. Men misye gen, misye entèlijan. Misye entèlijan. E youn nan bagay tou. Sikolojikman palan. Men, gen youn nan bagay tou. M wè kòmsi gen anpil moun k ap voye wòch sou Guy Wewe. M di l nan emisyon an, Guy Wewe se yon cool guy. Guy Wewe se yon cool guy. Tout à fait. M te rankontre ak Guy Wewe, se te nan album tou nèf Maestro a. Lè sa a, m tou piti, m parèt avèk ti kamera m ap filme pa dèyè, epi Guy Wewe, paske mwen ap tande Guy Wewe, epi lè m parèt, m wè Guy Wewe, m di Guy Wewe, sa k ap fèt, se Wedley. Epi Guy Wewe di, sa k ap fèt? Guy Wewe di, Guy Wewe pran kamera m nan ki te dèyè a, paske konnen e Guy Wewe. Donk fò m ba l kredi an. Tout à fait. Epi Guy Wewe parèt avèk, pran kamera m nan, li deplase, li mete l devan, li di, met devan mwen kamera w la. Pa gen, nou rive an reta, pou la devan. Devan tout lòt nèg yo. Donk, sa vle di se cool guy, m ka site non l nan emisyon an, nou dayè nou pa gen okenn pwoblèm. Men kote m te rive? Men mwen menm. Guy Wewe, tande, Guy Wewe pa fè l Kòmsi nan objektif pou l detwi l. Pou l detwi l. Kelka, paske yon nèg ki lang, sitou fransè a, fasilite. Lè w bay di ki ka pale anglè, ki ka pale lòt lang afrikèn yo, ke, bon, m pa raple m non, m bay chak peyi yo, gon lang yo pale ki diferan. Misye gon fasilite, non sèlman nan mizik yo, e nan kominikasyon. Donk se yon nèg kòmsi, si gon yon bon maestro, e misye pa tèlman egare tou non, malgre m wè l t ap bouje sou sèn dènyèman, m pa t konprann ant yon e yon bagay k ap bouje sou sèn nan. Men misye kapab kòmsi reprezante Ayiti. Se la Guy Wewe. Guy Wewe kòmsi se yon moun k ap pale ant nèg ki fistre. Ki fistre kòmsi li wè lòt kapasite lakay misye. M wè la tou, men petèt la façon de faire. Wi, se awogans sa ki gen ladan l lan ki pwoblèm. Se la façon de faire. Se awogans. Petèt si w ap konseye yon moun. Se pa yon wòl jounalis. Ekoute, Pou ap pale menm jan wè Guy ap pale. Non men, non genyen l wi. Genyen. Non. Nèg sa yo, jounalis sa yo, se ki sa yo ye? Yo pa rapò avèk etalaj ke yo fin fè a. Notoryete ke yo genyen. Yo vin santi ke yo kapab fè menmiz. Kòmsi pran de desizyon sou de bagay. Yo, sa vle di, gen plizyè jounalis ki gen tanpi ki konsa. Wòl ou se enfòme, epi fòme. Men kote m ye, kòmsi, non men, sa vle di li menm se menmiz li vle fè sou, kòmsi pou l di se jounalis la ki di li bay 3 mwa pou l pale kreyòl la. E Guy Wewe? Bon, m di w, tankou Guy Wewe ki di l bay 3 mwa. Se la l ap chache pou l wè apre 3 mwa. Apre 3 mwa. Si sa fèt, e pou l ka di se li ki te pwopoze l, li fini sa l di an. E se premye moun tou ki pral sipòte. Tande, tande tou. Menm jan l di se yo ki fè ke. Se premye moun ki pral sipòte ak ki pral sipòte Dibengo, lè Dibengo pale kreyòl la e pwouve l. Non, se. Wi, paske Dibengo chè. Dibengo, e chè, chè a, wi, ki koz sa? Ou vle di ke misye ap chèche sa yo rele fratènite, kòmsi pou l fè konprann ke, bon, menm jan li di l, mwen t ap swiv yon entèvyou avèk Assad Volcy, misye t ap pale, kote ke misye di si tout moun jounen jodi an kapab rive ap di Dimango se yon sijè kòmsi daktyalite, se pa rapò avèk sa l fè. Sètadi kèlke pa, m konprann ke chak nèg yo ap chèche afè pa yo, chak nèg yo gen ti enterè pa yo ap defann. E se lavi, se sa l ye. Ou konprann? Petèt ou nan objektif pou ap konseye, konseye, pou ap bay nèg yon konsèy, ou ka toujou ba l yon konsèy. Ou ka toujou ba l yon konsèy. Ou gen dwa di l bon, konesans sa l genyen kòm kapasite, ou swete ke gen de bagay ke li menm pou l pa enskri tèt yo. Se vre, li te an Ayiti, li te pran l kòm estrateji, men vi ke li jwenn rezilta petèt sa l t ap chèche a. Se sa l ye, e se la, se sa m t ap di talè a. Omwen, omwen montre omwen kiyès ou ye jounen jodi. Paske sa pou l te fè a, l fè l deja. Ou fè l deja. Li fè l. Gon jan ou kapab fè l. Tout Ayisyen konn Dibengo la. Lè m di Ayisyen an majorite alò. E Dibengo, si w vin pale fransè la, l pa bon pou ou non. E pa fransè monchè, e pa. Non. Non, wè la m ap defann Guy. E pa pou fransè. ki voye pale. Non, tande, bon, se wi, defann li. Aspè lang lan enpòtan, si l ap di pale kreyòl, se lang lan. Non, se yonn nan koz, se yonn nan fè yo ke l soulve. Men li pa inikman franse. Men sa, li pa inikman franse. Men sa anpil nan yo. Men sa anpil nan yo. Kisa l ye? Se paske misye di pa. Se sou menm liy nan m ye avèk Guy Wewe. M panse ke misye rive nan otè pou l te rive a. Nan tout riz la. Kounye a li tande, li rive nan otè pou l te rive a, li mèt bay riz lan vag. Non, kounye a, èske w pa ka rete nan riz lan sèlman? Se la m ye a. Si w ap swiv, si w ap swiv li. M pa di pou tranzisyon an fèt rapid. Lè misye di, men l dwe fè tranzisyon an. Li pa pale franse. Mande ti mango pou mwen. E gen de bagay, bagay, Se pa paske se pa lang lan. Gen de bagay, gen de bagay mwen lè Dibengo, lè la nou de jèn nan, je crois. Lè y ap fè entèvyou a Dibengo, Dibengo èske w pa konnen on mo kreyòl? Dibengo, Dibengo pa ka sa, bagay tout moun te di an wi, Dibengo pa ka. Pa ka ale. Dibengo pa ka ale. E je, e la, e ak ton Dibengo ap di bagay la. Se sa. Paske, mwen se ke. Mwen se sa, m ap gade la sou telefòn, mwen te tonbe pip. Dibengo mesye. Dibengo fè sanblan ke l pa ka ouvè bouch li. Li di, li di de mo, li di de mo l konnen, li konn bonswa tou, w ap just retire R la ki fè li pa bonswa. Men l ap jwe. Bonswa, li se bonswa. L ap jwe, l ap jwe, l ap jwe nou. Men Dibengo, sa Dibengo, Dibengo di bonswa li, l ap ekri avèk O I, lè misye di retire R la, W a pa pral la Dibengo. Ah! Vi ke, vi ke. Dibengo la li tèlman egare, li sòt li pa konnen. Vi ke misye etabli yon jeu, Dibengo etabli yon jeu, epi nou menm, antanke moun ki gen mikwo nan men nou, nou antre nan jeu misye a. Enben, pou antre nan jeu misye a, piske w antre, enben fò w ret ladan l. Se sa l ye. Yeah, kounye a Guy Wewe oblije kounye a a chak enstan pou l ta. Hein? Se sa, se sa l ye. Non, non, men Ultra Show p ap ka fè l konsa. Ou konprann? Men Ultra Show p ap ka fè l konsa. Men di w p ap ba l. Paske pou nou pran, non, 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 pa kesyon de pa bay mikwo. Pa ba l mikwo. Nou pa la. Non, mwen m pral. Mwen si m ap la. A kèl fen? Dè ke n ap gen pou n fè entèvyou avèk Dibengo, n ap di Dibengo konsa. Enben ou rive nan nivo ou te rive a deja. M pa pral di ke ou rive o somè, men ou nan yon mezi ke ou te vle rive. Kounye a la, fè chwa ant estrateji pou kontinye egziste, egziste tou. M pa, wè la, si misye ka kenbe l pou l fè kòb, li mèt kenbe l wi. Paske jiska prezan Mister Bean kenbe sans li avèk bagay li pa janm pale nan fim nan. Tout moun asepte l wi. Ou la wi. Se pou l fè nan entèvyou m ap swiv menm. Misye fè kòmsi se sa li ye. L ap ba goumen epi l ap pale w ap wè kòmsi se yon li kenbe l e l reyisi avè l. Si se Bingo panse l ka kenbe sa pou l reyisi toujou li mèt kenbe l e m konnen li p ap ka kenbe l ebyen fòk li fè tranzisyon. Bay tranzisyon sipoze fèt demen. Men konn kijan w pral fè tranzisyon an pou yo asepte w. Pa bliye li te fè chwa l. Li pral estime ke la, Non, se yon pwopozisyon li ye. Kontan ke fòk li chanje l, l ap chanje l. Non, se yon pwopozisyon li fè. Men ou pa kab enpoze l pou l chanje l. Tande Dimengo. Ok? Ou pa kab enpoze l pou l chanje l, li te fè chwa l, li asime chwa l, enben, lè pou l chanje l tou, l ap revyen a li menm ki pou di bon, bon maten, kèt, sa m ta tann nan, m vin, ban m vann ou lòt, ban m vann ou lòt, ban nou ale, ban nou ale, ban nou ale. Yo toujou di pwofèt pa pwofèt nan peyi, se yon bagay yo toujou ap di. Bagay ki toujou ap di, defwa nou gen dwa toujou itilize mo sa. Se yon ipotèz ki verifye pafwa ki pa verifye. Ki pa verifye. Men, èske nou, èske kòmsi si Dimengo kontinye nan mizik, èske Dimengo pral, si Dimengo ap pran pri, yon pri entènasyonal, kisa y ap di pou Dimengo? Ki ap di pou Dimengo? Dimengo pa fè imajinasyon sa. Se kòmsi l fè mizik li epi la, ki fè m ale la, e paske e pa sèlman Ayiti ki ka fè misye pran sa l gen bezwen paske m wè misye se yon tip k ap bat pou l anvayi Afrik. Kounye a la yo pral ba l yon pri, kounye a kisa MC an pral di pou Dibengo? Men si se yon meyè chantè, li meyè chantè, e pa kisa? Non, e pa pou meyè chantè. Nou gen de pri w ap pran, ou reprezante, ou vin nan yon anbasad pou peyi a. Paske mwen, m wè misye gen talan. Misye ka chante. Se pa sèlman nan vokal, m pa la. Entèlijans misye sèlman kapab fè Ayiti, yo wè Ayiti tou. Sa vle di l ka itilize pou l fè l. Men kounye a la, ki jan w pral Jan li a la. Reyalite a, men, pou enskri yon ansanm daktivite pou pran pri, sa vle di gen de fòmilè ki pou ranpli. Fòk ou nasyonalite. Toutafè, lè atis la ap enskri. Sa ki sou papye a. Men y ap di men, men, men. Men kòman Diego pral santi l la menm? Kòman l pral santi l? Ke stil toujou ap gache epi. Men li pa janm di ke li pa ayisyen. Non men li dèyè yon rido la. Domingo dèyè yon rido. Admèt, admèt avè l. Mwen m pa di misye ayisyen, m pa di li pa ayisyen men. Yon rido kote ke li pran li menm kòm, kòm m kapab di sa la, pou l kapab avanse li menm. Ou konprann? Se nou menm ki wè l kòmsi m ta gen de moun ki wè kòmsi sa misye ap fè a se yon bagay ki bon, mesye, nòmal. Vous êtes vraiment un passionné de la musique, du sport, de la politique? Branchez-vous à cette émission ultra dynamique qui cartonne sur les réseaux sociaux. Ultra Show. Ultra Show? Oui, le show qui respecte la déontologie du métier propose un menu surchargé pour vous aider à avoir un bon visionnage. Sport, culture, sujet du jour, humour, Ultra Show, un débat éducatif, divertissant, enrichissant sur l'actualité haïtienne. Ah ouais, c'est nous, c'est Ultra Show. Ultra Show, c'est le bruit d'une bombe.